te kite m vre cheri. Di m kisa m pa bon men shit men di m kisa m pa bon pa lave m di m kisa m pa bon. Depi avanyè m fin kwaze misye m pran fanm pa m nan m ale, li pran pa l la l ale, epi m pa janm wè l ankò, m pa konn sa k pase. Wi, fò ta pale ba, wi, fò ta pale, fò ta pale bagay ou pa wè m ankò a vre, ou te pran fanm nan vre, fò ta pale bagay sa vre. Non, e pa sa bon, son kou nou fè, m ap ret tann nou pi devan pou nou chak fanm ale pa nou. Zanmi m, m nan kou avè w la men. Sa k fè sa? M nan kou avè w nèg men, nou fè kou pa mal kou. Kot fanm mwen men? Kot fanm mwen men? Li pa frè men fanm mwen men, banm fanm mwen men. Fanm ou monchè, jan ti fanm sa dous, ou mèt tou kenbe pa m nan frè m. Kenbe sa frè m. Kenbe pa w la? Oh, m kenbe sa frè m. Madan zòzò nou pa serye? Oh, madanm. Wè la, fi a m pral dèyè la. Men yon sak nan kè w. Eh madanm mwen m pral dèyè, ou kenbe pa m, kenbe pa w. Ah bon? Pa w la se pa m, pa m se pa w. Men, m ap vini. Non mwen, oh, grenn pa, ah! Gen devwa madanm mwen la. Anba m prale, gen pa fò menm. Ah, ou menm? Men fè ou, men an akwase. Ale, bon madanm mwen mwen. Ah, ah, Mwen te la, m fè anpil tan la wi avan m rive. Alo? Wi bebe, tann dat ou mete m ap tann ou devan, m pa janm wè w. A cheri, ki tout tan m fè w fè cheri? Wi, m ap vini manman. Cheri, m prèske rive cheri, ou konnen bagay sa, m ap twò fè kòlè, m di m ap vini cheri, m ap vini. Ou byen konnen peyi a pa bon. Wi m ale ok ou fè m pran twòp tan deyò a wap vini kounya ebyen map tann ou. Ala sou tout kou mwen menm. Sou tout kou mwen menm. Sak dwòl la ankò papa map chache Jeff, m pa ka jwenn Jeff. Bon, map moutre w yon bagay mwen menm. Si m nan griyen dan mwen menm. Pa ou menm bay. Sak gen? M te pran kòb nan pòch ou oubyen m te rale zam sou ou? Ou sonje avan yè ou pran madanm mwen baz. Madanm ou, ki bò m te jwenn avèl? Ki bò m te jwenn avèl? Ki bò w te jwenn avèl? Ki bò m te jwenn avèl? Wè, m ap moutre w, wè, m ap moutre w jodi a la. Yo, wè, m ap Gade yon fanm mesye nan bidon mesye. Ap touye bidon menm, nan tout fanm mwen nèt. Wè fanm sa la menm pa nan bagay bidon la menm, ap touye misye menm. Mesye sa. Yo konsa n ap fè la. Nou tire sou anba la, konsa n pral fè la, n al manje. Apre sa la, pou n jwenn sa n ap fè cheri. Paske sinon, misye ti mawon. M pa salye w, nou choke. Tèlman bezwen misye la. Alò nou tèlman gen bagay nan tèt nou. Ou konnen nou pa gen tan pou nou salye granmoun. Ou konnen Black Look avèk Albert Critique se yon sèl nou ye, m gen bagay m pale a misye. Pwojè Nwèl nou la, gen bagay n ap regle, ou konprann. Eben pa gen pwoblèm mesye. Sa k ap fèt la menm? Ay jèn w ap vin jèn ou menm. Eben sa pou nou fè. Konn nou pa gen madichon. Konprann? Lepè klere konsa. Ki toujou resan. Papa, sonje m te pale w pou Jeff, papa. Sonje m te pale w pou Jeff. Kot misye sòti l vin blo moun la menm? Papa, sonje m te pale w pou Jeff, papa. Wè, sonje m te di w fè Jeff rete, papa. Ok. Men tande non. M pa konprann ou non. Didon. Kòman w vin sou papa w la, apa w pa salye m epi se just w ap pale. Ah, ki bagay salye sa pale a? Bon Jeff ap chache m pou l ap pale m de salye. Ki bagay salye sa pale m la, papa? Men kisa ou avèk Jeff genyen menm? Nou ka esplike m poukisa? Epi tou sa ki pi bèl la ankò, misye parèt lakay la, gade yon bouyon jis sèt fwa si m ap tou mete l deyò nan kay la. Kisa? Nou ka vin a lajan. Hein? Pwoblèm fanm, pwoblèm fanm nèg yo genyen. Depi wè w pa ka pale, se ke ou pa menm bezwen pwoblèm fanm. Se pou m chache bon ba mwen menm pa nan grenn non mwen menm. Pwoblèm fanm, men mesye, pa bliye m di nou, afè fanm nan ap fini wi. Fanm pap fini pou chita goumen pou fanm, goumen pou fanm. Depi wè w pa ka di papa sa k pase pou fanm nan. Bon, ou wè misye te byen a Jeff. E de bon pat kay yo te ye. Bon, menm wè nou ansanm, nou konn toujou ap pale bagay. M konn byen avèk nèg mwen menm. Èske wè fanm, tè, lajan, mezanmi sa k kraze nou. Alò ti fanm nan m te wè a mete nou nan divizyon wa Jeff, jan wa Jeff te byen konn manje nan sèl bòl, bwè dlo nan sèl goblè. Sonje m pale w Jeff wè papa mouye, fè Jeff rete tande papa. Wè m di sa, ret gade pou wè, m ale tande papa. Anben ok, m ale. Gade prizon an, sot antre, men li pa fasil pou li. Men pou pale ti gason lan. Non, m ap pale. M gen nan konn ki pwoblèm. Monchè, menm mwen menm m fache tou, ay misye vin la menm salye l pa salye. Non, monchè. Se yon reyèl veye. Sezi. Ebyen mesye, nou va eskize m. Pa misye yon nèg konsa li ye. M ta di w pitit mwen an, oubyen pa pitit kale m ap kale tèt mwen. Rete, sa m konnen pa ou. Sa gen la? Sa gen la? M sot pale papa m plent pou Jeff. Kisa papa m fè? Li sòti pou fanm twòp wi. M pa ka pale. Oh, kòman sa? Bon, e pa fò ki ta pou mete w la, mwen. Se mwen menm li ban m tò. Se mwen li bay tò. Enben oke. Pa gen pwoblèm. Sa k pase menm? La m pa wè w. A ou konnen nou koze. Enben oke. Pa wè, tande? Dakò. Oke cheri. Oh, mwen pa sipoze yo pral di. Mwen pa sipoze yo pral di. Ki t ap di yon pakèt bagay m pa konprann. Ale vòlè, ki madanm w ap vin koze avè m? M pa renmen sa, m pa renmen. M pa renmen sa menm. Bonswa. Mèsi. Oh wi, wi, m oblije di sa, m oblije di l. Oh, mèsi bokou paske wi, mèsi, mèsi, wi. Mèsi, men sa di m yo la, je n pa fè m mache. Ah ok, mwen m ap kite biwo a la. Wi. M pa ta vle ba ou l non, men kòm jan w pale a, paske m on ti jan prese, m p ap ka ba li l. Ebyen dakò, sa p ap yon pwoblèm, men pou le moman li p ap posib. E nan zòn nan la w abite? Byen si. Wi. Ebyen m ka ale. Èske w ka ban m nimewo w? Non, yon lòt fwa lè m kontre avè w m ap ba w. Ah! Sa k di w si se sou yon nan m kwaze avè w ankò? Non, yon lòt fwa, ou pa bezwen enkyete w. Lè m kontre avè w m ap ba w. Li mete kò se pawòl. Sa k di sa menm? Ou pa nan sans mwen tou, ou pa nan sans mwen. Ou ta di yon blag. Sa pa Men li te gon rezon pou sa. Non, ou pa nan sans mwen. Telefòn ou? Non, m p ap ka ba ou l. Men poukisa? M p ap ka ba ou l. M panse yon lòt fwa, lè n rankontre, n a plis pale. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Manmi! Bondye, wi, m pa jwenn te pale w de bout Jeff deja, manmi. Mwen Jeff ap fè l pa ka bon deyò a, paske deyò a pa bon. Wè Jeff, Jeff chache m kontan anpil. Jeff anmède m anpil wi, sonje tout tan m ap anmède m ap pale w pou Jeff. M pa konnen non, m pa konn afè de Jeff sa. Ou pa konn afè de Jeff? Non, m pa konnen, degaje w a Jeff. Ok, mwen m ap moutre Jeff yon bagay mwen menm. Si m nan grenn avè Jeff mwen menm, w ap yon bagay ok. Pa gen pwoblèm mwen menm. M vin pale manman li ok. Pawòl, li te oh, li pa gen menaj. Ou kwè vre? Mwen m pa kwè cheri. M pa kwè, m pa kwè nan bagay sa. Mwen pa kwè. Wi, Pidò. Oh oh, kiyès Pidò sa? Jeff m bezwen wi. Menm kou sa w pa di w bezwen Jeff. Cheri, yo pa wè bagay mi kote Jeff, Jeff bay won, epi tou pale m de bagay de bonswa. Jeff m bezwen cheri. Oh oh, ebyen èske Jeff an afè? Si Jeff an afè, kòman si Jeff an afè a? Oh oh, rete koze pou mwen. Èske w ka fè m jwenn Jeff, wi ou non? Fon ti rete, fò m konnen sa Jeff genyen. Yon Jeff k ap mande pou ou deyò a, ou an afè? Ki Jeff sa? Ki M pa konnen, vin gade pou wè. M rele Pidò. Pidò? Wi. Pidò la? Wi.